Sa k ap fèt, ou anfòm? Ou menm ki rantre sou pwogram Pawòl Joe Biden lan, ou konnen imedyatman ou rive Etazini, Joe Biden tou ofri w opòtinite pou kapab genyen kat travay ou, pou kapab travay legal nan nenpòt konpayi Ozetazini. Sa vle di lè w rive, pa kouri al travay anba tab, men kreye mwayen pou kapab gen kat travay ou, pou kapab travay d'une manière légale, kèlkeswa kote anndan Etazini. Sa vle di imedyatman ou fin rive, moun ki te sponsorize w la kapab ranpli fòm pou ou online, oubyen ale nan yon ajans pou kapab ranpli e gen kat travay ou rapid pou kapab travay nòmal, legal. Ebyen, avèk telefòn ou nan men w, nou pral montre w ranpli fòm lan. E ou menm ki ta vle ranpli l pou kò w, ou menm moun ki sponsorize w la ta renmen ranpli l tou, li posib ou kapab fè sa. Paske se de fason, se swa ou ranpli l online, oubyen ou ranpli l avèk, ou ranpli l sou fèy nòmal, ranpli fòmilè nòmal, epi ou poste l voye ale. Ebyen, nan videyo sa, nou pral aprann avè w rale telefòn nou, pou nou kapab montre w kòman pou ranpli fòm sa. Fòm sa ki se I-765 lan, nou pral montre w kòman pou ranpli l d'une manière facile e kapab gen kat travay, pou kapab travay Lèzetazini e kapab ede fanmi w. Rale telefòn ou ansanm avèk mwen, nou pral ansanm. Premyeman, kisa w ap fè? Ou prale sou Google, menm jan w konn fè tout rechèch, oubyen sou Chrome tou, pou nou ka fè rechèch nou. Epi nou pral rantre sou sit USCIS la. M ap ekri USCIS, epi l ap voye m otomatikman sou sit USCIS la. Sa se sit ofisyèl USCIS la, li voye m. Mentnan, kisa m ap gen pou m fè la? E m prale la, nan meni an la, ki gen 3 ba la. Epi m ale sou sign in, pou m kapab rantre sou kont mwen an, paske fòk ou gen yon kont dabò, e m kwè si w rantre Etazini, sè ke ou gentan gen kont USCIS ou deja, ou te fè kont ou deja depi Ayiti, kèlkeswa kote w te ye a, ou te kapab fin fè pwosesis la, jounen jodi a ou rantre, m kwè ou gen kont ou deja, w ap rantre sou sign in. E lè w fin rantre la, l ap mande w email ou, l ap mande w modpas ou. W ap gen pou rantre email ou la. Pa egzanp, mwen, sa se email mwen, epi modpas mwen tou rantre la otomatikman. E imedyatman yo voye yon kòd sou email la, ki se yon kòd de verifikasyon, pou sekirite, k ap pèmèt mwen rantre sou kont mwen. M ap rantre sou email mwen an la pou m kapab al pran kòd la, pou m kapab al mete l nan kote yo mande m nan. M kopye l la. Imedyatman m fin kopye l, epi m tounen la nan sit la, epi m kole l anba a la nan espas sa la kote yo mande m pou m kole l la. E m kite menm, epi m kole l. M fè submit e yo di m li envalid. Li envalid, sa vle di sa pou m pran, se yon lòt ke m pran, m pa pran kòd pou m pran. M ap gade ki erè k pase. E m tounen ankò pou m kapab pran nan ki lè l vini. Li vini nan lè sa, 9 è 13, m ap pran la. M kopye sa la. Sa m te kopye a, se pa t li menm, sa fè lè w ap pran. M kopye l la ankò, m fè submit. E imedyatman w ap wè m rantre sou paj USCIS la, m rantre sou paj prensipal mwen an la. Lè m fin rantre la, e yo di m pou m kontinye paj mwen, sa ke m te kòmanse ranpli l, m ap delete li. Pou m kapab kòmanse a zewo. M ap delete li pou nou wè, pou nou kapab kòmanse a zewo, pou nou kapab wè kòman pou ranpli l. Lè w fin rantre la, li ba w paj sa nòmal. E sa se, li ba w paj la konsa. Men kisa n ap bezwen la, nou prale sou dezyèm opsyon an la, ki se File a Form Online. Lè m fin rantre la sou File a Form Online, li pral voye m otomatikman nan paj sa la. E lè l fin voye m la, li mande m la pou m chwazi ki fòm m bezwen ranpli a la. Moun ki sponsorize w la, se la a li chwazi fòm pou l te ranpli pou ou a, pou te ka rantre Lèzetazini. Epi m klike sou ti flèch sa anba a la, epi m chwazi I-765, paske se fòmilè sa ki pou moun. k ap depoze, ki bezwen kat travay, men ni I-765, Application for Employment Authorization. Se sa ke m ap pran, m chwazi la. E lè m fin chwazi l, bon, yon bann karakteristik, yo di men pou ki moun fòm sa ye, men kiyès ki ka ranpli l. Si w gade la, w ap wè ou menm ou ka ranpli l, ou menm ki antre sou pwogram Joe Biden nan, nan parole. Ou menm ki antre sou pwogram parole Joe Biden nan la, ou kapab ranpli l tou. Hein? Yo di moun gen moun ki kapab, ou kapab ranpli l tou avèk, ou ranpli papye a epi ou voye l ale nòmal. N ap desann la toujou. Epi li di m la start form. M klike la sou start form. E lè m fin klike la sou start form, li pral voye m nan yon lòt paj pou m kapab kontinye. E lè m fin klike sou start form, li voye m la. E li di avan m kòmanse aplikasyon an, avan m kòmanse aplikasyon an, fòk m gade èske m elijib pou li. Sa se moun yo mete ki elijib pou li. Mwen m elijib parole, tout enfòmasyon sa yo. M elijib pou li. Wè, li di moun ki nan parole yo. Tout bagay sa, sa se frè ou gen pou peye 410 dola, plis yon lòt frè ankò ou pral gen pou peye. Dezi ke ou ka mande yon fee waiver, men lè sa w ap ranpli l. W ap ranpli l, w ap ranpli l ala, w ap ranpli fòm, ou p ap ka ranpli l online, moun k ap mande fee waiver yo, sa vle di ou pa ka peye kòb la. E w ap ranpli l, poste voye ale. Sa e dokiman yo di w ap bezwen, fòm I-94, w ap bezwen foto paspò, w ap bezwen foto nòmal. Aprè, w ap bezwen pou yo pran anprent ou tout bagay. Epi w desann, epi ou fè next, m klike sou next la. Lè m fin klike sou next, m desann ankò, m desann, m desann, m klike la ki di m start. Lè m fin klike sou start la, e lè m fin klike sou start la, m ale la ankò, m fè next. Lè m fin fè next, yo, fòmilè a kòmanse la. E yo di m pou ki rezon m chwazi aplike pou kat travay la, pou ki rezon? Yo ban m plizyè rezon la. Premye a se moun ki fèk ap genyen. E moun k ap ranplase, dezyèm nan se moun k ap ranplase kat travay yo ki te pèdi oubyen yo te vòlè l. Yon pwoblèm ou menm sa se pou moun k ap renouvle. Sa e moun k ap renouvle. Etan done ou menm se premye fwa w ap genyen, ou prale sou premye opsyon an la, ou pran. Epi ou desann. Yo di èske ou te ranpli fòm sa deja? W ap di non. W ap pran non epi ou klike sou next. Lè w fin klike sou next, e nou prale. Yo di èske gen yon moun k ap ede w? Èske gen yon moun k ap ede w ranpli fòm sa? Si wi, w ap mete wi. Si non, pa egzanp, mwen mete non, se mwen k ap ranpli l, m pa gen moun k ap asiste m nan ede l. M fè next. La yo mande m non, m ap mete non m la nòmal, first name ki se non nòmal mwen. E m ap mete non nòmal mwen la. E mete, sa se non. Epi mete middle name. Gen moun ki gen 3 non, mwen se 2 non m gen, m mete nan last name nan, m mete siyati m. Mete siyati m nòmal konsa, Jean. Epi m desann. E yo di m èske m konn itilize lòt non? Èske m gen lòt non? Pa egzanp, gen moun ki gen ti jwèt non, m ap di non, m pa gen ti jwèt non. Epi m fè next. M fè next. Lè m fin fè next, li voye m nan yon lòt pati kounya. La yo mande m nimewo telefòn pou yo ka kontakte m. Antre la, m mete yon nimewo telefòn la. Mete nenpòt nimewo la, fè egzanp avè nou. Fò l gen 10 karaktè ladan l. Sa se, mete nimewo sa konsa. Epi, m monte la toujou. Sa se adrès imèl mwen ki tou la. Epi la yo mande m adrès kote m rete a.